gason pran sèks, fanm pa pran l konsa. Depi fanm nan ouvri pye l, li gon enterè. Pafwa ou ka pa konn enterè a, fanm nan konnen l. Sa poko rive w gon fanm lè l te konn wè w nan lari li pap gade w nan zye. Imedyatman w fin fè sèks avè l, lè l wè w nan lari kounya l ap gade w nan zye. Ou mèt ap pase de lwen, l ap rele w byen fò, Ey! Ou fout fè tankou w pa wè m! Fanm pa ouvri pye l san rezon. Gason ouvri pye fanm san rezon. Yon gason ka twonpe mennaj li la san rezon. Yon gason pa bezwen yon rezon pou l twonpe yon fi k nan vil. Pou yon fanm twonpe w li bezwen yon rezon. Fanm twonpe nèg ki nan vil lan pou yon rezon. Yon gason ka twonpe mennaj li pandan li still renmen l, li menm love la, anyen pa chanje. Yon fanm pa ka twonpe yon gason pou l toujou gen menm lanmou an pou li. Imedyatman yon fanm kòmanse twonpe yon gason, si y ap viv nan menm kay, gason sa se yon mò ki an vakans. Paske, si yon machin frape w nan lari a la, fason fi an ap sezi lè l potko ap twonpe w, sa ap diferan de fason l ap sezi pandan l ap twonpe w. Sezisman yo p ap menm. Fanm bezwen yon emosyon pou louvri pye l. Ou poko janm konprann? Ann pran kèk egzanp. Ou wè depi patwon an kòmanse kouche sèvant lan, sèvant lan pral kòmanse gade madan patwon an nan zye pafwa. Depi ou wè patwon an kòmanse kouche sèvant lan, pafwa w ap tande sèvant lan p ap rele l patwon ankò, l ap rele l non l. Jan Wobè, sa poko rive w, ti fanm nou konn di ki pi lèd sou katye a, ti fanm nou di k lèd la, li konnen l lèd, men pou l fè sèks avè w li vle pou w ap di l, cheri w bèl, ou se lalin, ou se yon prensès, etc. Fanm nan bezwen yon emosyon pou louvri pye l, menm si l lèd l ap vle pou di l bèl. Fanm, depi fanm nan ap twonpe w ou dwe kenbe l. Paske depi fanm nan ap twonpe w l ap difisil anpil pou l ba w menm lanmou an. Ki diferan de gason k ap twonpe mennaj li, li bay menm lanmou an, li toujou la, li just ap frape yon lòt moun. Depi fanm nan ap twonpe w pou 1, pou 2, l ap chanje. Yon nèg ki pa ka kenbe yon fanm k ap twonpe l ou kreten anpil. Paske l ap chanje otomatik depi fanm nan ap twonpe w. Nan zafè sèks, jan gason wè l fanm pa wè l konsa. E, anpil fwa, ou ka pa wè enterè lajan, ou pa wè yon enterè tèl enterè, ou di poukisa fanm sa ap ouvri pye l bay nèg sa? Fanm nan gon enterè li wè. Fanm nan gon emosyon li gentan chache li jwenn. Pafwa fanm nan konn nan chanm avè w, li pral desann kilòt li, li stope l, li poze w tèl kesyon. Èske w avèk fanm sa vre? Ou avèk entèl? Ou tèl bagay? Paske anpil fwa, fanm nan ap chache yon rezon pou l ouvè pye l. Fanm nan ap chache yon asirans, fanm nan vle kreye yon emosyon, fanm nan vle kreye yon santiman pou l ouvri pye l. Se sa k fè m di anpil nèg yon fanm ki ouvri pye l ba ou, pa just gade sa nenpòt ki jan. Paske fanm pa plimen jan gason plimen. Non pa m se G. Ou kapab swiv mwen sou tout rezo, platfòm mwen yo rele Union Sans Frontières Officiel. M ap aprann nou yon pakèt bagay. Yes.